Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou mwen vin la avèk nou jodi a. Nou konnen jodi a se premye fevriye e jan m te anonse, e mwen menm pèsonèlman m te anonse sa sou paj Facebook mwen ke nou t ap travay pou nou lanse yon studio live streaming e anrejistreman podcast nan vil Okap. E jodi a, se premye fevriye, nou fè lansman an. E nou gen anpil envite avèk nou nan kay la. E sou tab la avèk mwen la, mwen gen de nan envite yo. E mwen gen Rijnov, mwen gen Lira, ki m ap di bonswa e byenvini. Bonswa, Venel. Byen kontan pami nou pou lansman studio a. Bonswa, Rijnov. Bonswa, Venel. Bonswa, Lira. Se yon plezi pou m kapab la avèk nou nan lansman le studio. Donk, jodi a nou la, e avèk kisa ki pouse nou kòmsi vini, malgre m te envite nou, se vre, men kisa ki pouse nou vini nan lansman studio a? Bon, m panse pèsonèlman m gen plizyè rezon. Men yonn nan rezon prensipal yo, so m panse ke li toujou enpòtan lè ke zanmi w bay tan nan yon bagay ke renmen, lè ke zanmi w bay tout li menm, e lè ke zanmi w tou pran le swen, pran le tan pou l envite w nan yon lansman studio ke l pran a kè. M panse se te tout yon plezi pou mwen pou m te kapab la. M kapab di se rezon sa sitou ki koz m la. Epi dezyèm rezon an, donk li toujou bon pou n fè ti pale entre amis. Donk, on n'a qu'une vie quand même. Ah, mwen menm, se yon plezi pou mwen menm pou m avèk nou nan lansman studio a. M panse ke studio sa pral patisipe anpil nan travay ke medya yo ap fè nan vil la. Yon travay ki satisfezan. Depi lontan, Jov Media te toujou ap fè bèl travay. Donk, m espere ke nou kontinye avèk travay sa a, avèk tout ekip nou. Pa gen pwoblèm, mèsi, n ap kontinye. Donk, e kisa nou wè, kisa nou renmen nan studio a, kòm nou la nan espas la? Bon, e pou kòmanse resevwa nou avèk yon ti chanpay. Byen ke nan moman an m pa bwè alkòl, donk m panse kanmenm sa se yon jès senbolik e nou konn sa sa vle di, kisa chanpay reprezante e nan mond antreprenarya a e nan mond modèn ke n ap viv la. So, tout sa ki bèl, tout sa ki gran, li merite pou n bwè un peu d'alcool. So, se yon jès senbolik, m kapab di, an menm tan tou ki gran. Ok. E m panse se te yonn nan remak ke m fè, epi sitou gen kesyon espas la, tout sa. An tèm de koulè ki vrèman senbolik, so se deja, se vre ke n ap lanse yon studio, men an menm tan tou, gon prensip, gen tout yon akò, m kapab di, gen tout yon koyerans ki gen antre kisa Jouv ye e kisa studio a li ye li menm. Se kòmkwa ke se tankou se yon kontinite de Jouv k ap fèt atravè studio a. So, koulè pa trayi, emisyon an tou pa trayi. Bon, m panse ke gon pakèt bagay, wi, ke n ka di. M ap pase plas la, Lira. Lira, ou menm, kisa w ap di? M panse Rijnov di pi fò nan sa m te gen lide pou m di yo. Men m panse ke studio a tradui yon nouvo depa, plis disiplin, plis, pou nou pi dinamik, pou nou travay pi plis, pou nou pote bon kontni pou moun yo. Epi m vrèman renmen dekò studio a. M panse koulè yo ensite moun, motive moun travay. Koulè yo ap ankouraje kreyativite. Se koulè ki anndan yon espas enfliyanse anpil fason moun ap travay. Donk, m panse koulè sa yo, sitou se koulè Jouv. E m panse ke yo ap ankouraje moun pi kreyatif toujou. Donk, nan domèn medya, nou vrèman bezwen sa. M panse ke se E sonje tou se premye fevriye, so se yon mwa lanmou. Studio a lanse nan yon mwa lanmou, donk nou pa konn kisa sa vle di, men n ap tann. N ap tann. E wi, li lanse vrèman nan yon mwa lanmou. E nou konnen Lira ki la e avèk nou. Donk Lira gen ribrik pa l ki l ap travay sou li e ki nou poko ka di ki non, non, nou ka di paske nou afiche deja. Nou konnen Lira ki responsab ribrik ki se Koze Pwezi. Se sa, Lira? Ya, se sa. Se sa? Se sa. Donk, e nou gen Rijnov tou ki ap gen balad fotografi. Ben wi, ben wi, ben wi. Donk, Lira, kòm nou konnen ke ou menm se nan zafè pwezi ke ou pral travay avèk moun yo, donk èske ou ka di moun yo kisa ou panse fè? Alò, Koze Pwezi se yon espas kote ke nou pral fè plis pwopagann pou pwezi, pou powèt, pou moun ki ekri. M panse ke tout powèt ki nan vil la, ki ta renmen jwenn espas pou ekspoze èv yo. E espas sa, yo byenvini. E donk se sa ki Koze Pwezi. Reginald Balade, ke nou konnen ki te deja la, men ki ap relanse trè byento. Donk, èske ou ka fè ba moun yon ti rapèl? Ben wi. Gen moun ki konnen, gen moun ki pa konnen, ki sa ki balad la? Avan tou, èske m ka pase tou kòm fotograf? Èske pafwa Nan Koze Pwezi? Èske yon imaj pa ka tradui kòm yon pwezi? Jisteman. Ah bon, ok. An fèt, mwen, sa m panse de pwezi, se ke pwezi pou mwen, se yon fason de voir la vie. Donk, ou konn wè yon bèl imaj epi li enspire w yon pakèt santiman ke w te ka dekri, ou te ka ekri sou li, tout sa. Yon pakèt emosyon. Yon pakèt emosyon. Donk, wi, se de la poésie, men n ap tann ou ekri quelque chose epi pou nou envite w nan. Avec les images, men kanmenm. Nan Koze Pwezi. Bon, pou balad fotografik la, m panse ke nòmalman nou te dwe fè gran retou la deja, men m te tyen à ce que gran retou la fèt avèk le studio e ke, bon, m se yonn nan moun ki te vle lanse l bèl bonè, menm lè studio a potko fin prè nan lide oubyen nan tèt pa Venel. Donk, bon, tankou jan mo a di l la, se balad, se vwayaj, se flannen, se al fè yon detou, men sitou se avèk yon angan fotografik. Sa ta vle di kisa? So, se fè de vwayaj k ap ofri w plizyè emosyon, k ap ofri w plizyè vi, ok? Donk, gen tout yon mouvman ke m kapab di. Donk, se p ap yon bagay ki pral statik, tankou, m te ka di tankou se yon studio, ok? Donk, balad la jodi a ka deside nou fè balad la nan lanmè, n al fè l nan lanmè. Balad la ka deside nou fè l jodi a nan rivyè, n al fè l nan rivyè. Men sa ki enpòtan, se tout yon echanj antre fotograf la. Paske la, bon, mwen menm m te bliye di, se a de nivo balad la ap ye pou relansman. Donk, gon premye nivo k ap fèt e live. E dezyèm nivo a fèt an plen è, de maniè prezansyèl, ke m kapab di. Donk, se sa m kapab di an rezime de sa balad fotografik la ye nan tèt mwen. E pou le moman, paske m se yon moun ide yo toujou ap bouje, ide yo pa fin vrèman statik. Donk, m kapab di se sa. E deja, m panse m kapab bay dat la. Donk, dat ke m prevwa relanse l la, se 26 fevriye 2023 ke m panse relanse l. E se sa. Ok, bon bagay. E donk, m ap di nou mèsi paske nou te mete nou prezan pou nou te patisipe nan lansman studio a. E donk, kòm nou menm, nou gen afè pa nou, nou gen pou nou fè nan studio a. E ke deja nou anonse, e moun yo ap tann nou. E mwen la avèk nou, donk, e mèsi ankò paske nou te la. Donk, n ap kite plas la pou de lòt envite ki la. E m pral fè yon ti pale avè yo. M panse se a nou menm pou nou di w mèsi. Mèsi a ou menm. E m panse Le Cap, m vrèman fyè de ou. Men petèt ke ou pa, bon, petèt ke ou konnen sa. E m se yon nèg m toujou, m kapab di ke m vrèman apresye pou imilite w. So, m panse, bon, antouka. Mèsi, mèsi, mèsi. Twòp emosyon. Donk, le suivant. E donk, nou gen avèk nou Rose, nou gen Pastè Élisée, nou gen Ricardo, nou gen anpil lòt moun ki la avèk nou nan studio a. E jan n ap di a, studio a ouvri. Mwen menm pèsonèlman, m gen ribrik pa m ke m ap prezante ki se Dekouvri. E antanke jounalis, e m gen anpil bagay ke m ap gen pou m fè ansanm avèk yon seri de jèn ki ap gen pou pase nan ribrik pa m nan oubyen pou n fè entèvyou avè yo. Donk nenpòt jèn ki Okap, ki gen yon bagay ki pozitif, ke li ap fè, pa sèlman Okap, m kab di nenpòt kote w ye, depi se Ayisyen w ye. Donk espas sa ouvri, mwen menm m disponib, ou ka toujou kontakte m, si w gen aktivite w ap fè, m ka toujou fè pwomosyon pou aktivite ke w ap fè a, e atravè Djouf Media. Donk, e nou la, n ap travay. Donk, e dezyèm moun ke nou genyen, e ke nou pral fè yon ti pale avèk li, se Pastè Élisée, se yonn nan moun ki te sipòte nou lè n te pale de studio a, ki te reponn e ki te menm di, bon, mesye, a, sa n ap fè a se yon bon bagay, e ki te bay sipò pa l. Donk, n ap di pastè a, e nou gen sou tab la tou Ricardo Compère, ki se CEO Hidden Side of Haiti, ki se yon platfòm e ki sou rezo sosyo yo. Donk, m ap di mesye yo bonswa e byenvini. Bonswa, bonswa Djouv, bonswa tout moun ki nan estidyo a. Bonswa kou platfòm nan. Bonswa Djouv, bonswa tout moun ki nan estidyo a e bonswa lemonn antye. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Poze, n ap gade, djanm djanm, e Djouv li ye. Donk, jodi a nou nan estidyo a, donk èske nou ka di nou kisa espas sa reprezante pou nou pa rapò a jèn ki Okap, ki gen aktivite ke n ap fè tou, donk yon estidyo konsa, kisa sa vle di pou nou? Bon, toudabò nou remèsye Bondye paske li bay privilèj pou ke rèv sa reyalize jounen jodi a. E nou remèsye Venel avèk tout staff la tou ki te panse a bèl travay sa. Jodi a nou rive la, se yon lòt bagay. Nou swete ke popilasyon an davantaj nou kolabore pou estidyo sa rive pi lwen. E nou vrèman felisite nou paske se yon bèl travay. Mèsi. Ricardo? Ya, m panse ke nan tan n ap viv la, se moman kontni. Donk, tout moun bezwen kontni, tout moun ap konsome kontni. Fò plizoumwen gon espas pou jèn yo ka pwofite de li, pou plizoumwen ka ekspoze talan yo. Donk, konnen deja, Ayiti nou pa manke talan, men trè souvan nou pa jwenn yon, yo pa jwenn yon espas pou vann talan sa yo. E m panse Djouv Media ki ouvri estidyo sa la, se pral yon opòtinite pou anpil jèn kòm moun ki sot pase la yo deja, ki gen de bagay yo pral prezante, ki o preyalab, piblik la potko konnen, men avèk espas sa, ki deja gen de materyèl ki disponib, m panse se pral yon opòtinite anplis pou moun sa yo. Donk se byen, felisitasyon, kenbe la, m panse ke Dakò, mèsi. Okap te bezwen sa. Bon bagay. E Pas, nou menm, pou ou menm, nou konnen ke ou gen lekòl. E èske ou ka fè yon pwofite de moman sa pou fè yon ti pale moun yo de lekòl la? Èske gen nouvèl sesyon? Kòman sa ye pou ou? Bon, nou menm nou se PDG Performance École Professionnelle du Cap-Haïtien, ki se PEPCAP, e yon lekòl pwofesyonèl ki genyen plizyè opsyon ladan l, kwizin, kosmetoloji, art floral, e nou genyen otèlri tou ladan li. E nou gen nouvèl sesyon mwa mas, si Dieu veut. Donk, tout moun ki ta renmen patisipe, nou lokalize nou nan Petite Anse, Riyèl Guy Malary. Donk, si yon moun vle kontakte nou, ou kapab rele nou nan 47 66 51 38, epi n ap bay ou enfòmasyon kòman ke ou menm ou ka fè pati de lekòl sa. Donk, nou vrèman felisite administrasyon an paske Djouv se yonn nan sipòtè PEPCAP. Donk, si nou pa ta va la jodi a pou nou ankouraje pèp ayisyen, pou ke nou kapab sipòte estidyo sa, oubyen mete nou ansanm avèk estidyo sa pou ankouraje jèn yo pou yo evolye, nou ta va manke. Donk, nou swete ke popilasyon an resevwa mesaj la e yo fè pati de fanmi sa ki se fanmi Djouv. Dakò, mèsi. Ricardo, ou menm nou konnen ou gen yon platfòm, èske ou ka fè yon ti pale moun yo de platfòm ke ou genyen ki ap jere, ki ap vann tout bèl bagay ki gen nan peyi a? Ya, jodi a, m se responsab yon platfòm ki rele Hidden Stars of Haiti, ki fè pwomosyon pou Ayiti, tout sa ki bon nan peyi a. Alò, trè souvan, lè w pale de Ayiti, premye bagay ki monte nan tèt ou, se bagay ki negatif, se enstabilite politik, se fatra tout kote, se yon ta de bagay ki toujou, kòman m ta ka di sa, mal reprezante nou. Nou pa di bagay sa yo pa la. Nou pa di pa gen fatra, nou pa di pa gen enstabilite politik. Men menm Ayiti ki gen tout pwoblèm sa yo, se Ayiti sa tou ki gen yon ta de bagay ki sipè enteresan, ki bezwen moun ki pou pale de yo. Donk se rezon sa ki te fè nou deside pran wout ki bon an. Paske, jan m sot di a tou, pataje sa ki bon yo, se pa yonn nan eleman ki pral pote solisyon an. Se pa sa, se pa sa ki pral ede nou jwenn ap chèche, jwenn sa n ap chèche a. Men, m panse ke si, pa egzanp, nou deside montre sa yo ki bon yo, dayè, se pa Photoshop, se pa bagay nou envante, men se bagay ki la. Ann di nou gen Sitadèl, ki se yonn nan pi gwo patrimwàn, kite m di pi gwo patrimwàn bati nan tout Amerik la. E nou genyen nan tout Antiy yo, se nou menm ki genyen plis, kòman m ta ka di sa, plis lanmè ki, kòman m ta, plis tè ki akote lanmè. Sa vle di, ann di, ou wè Labadi la, se pa sèl Labadi ki ka resevwa cruise line. Donk, chaje lòt zòn ankò ki ka resevwa cruise line. Malerezman, nou pa eksplwate yo. Yo la tou. Donk, Ayiti tèlman gen bagay, ann di Jamayik gon sèl gwòt. Dondon pou kont li gen plis ke 10 gwòt. Donk, ou ka imajine bagay nou genyen nan peyi a. E sa yo, se jis pou n di, Ayiti se yon richès k ap gaspiye. Ayiti, se tankou m ta di, se yon moun ki genyen yon, kòman m ta ka di, ki gon yon kantite lò lakay li, l ap mouri pou mizè oubyen l ap kriye pou grangou oubyen l ap mande moun deyò oubyen l ap kriye nan pye moun pou ba l yon bagay, pou fè l yon favè. Donk Ayiti se peyi sa ke mwen menm oubyen Ayiti sa m deside vann sou ekstrè sa ki se yon ekstrè ki montre ke si nou fokis sou sa ki bon yo, si nou itilize yo, si nou mete estrikti nan yo, se si mwen menm kòm Ayisyen, lòt moun yo pa bezwen konsidere Ayiti kòm yon tranzisyon pou di ke a, m ap aprann vre, men se pa pou Ayiti, se pou yon lòt kote. M panse si nou jere sa yo pi byen, Ayisyen ap santi yo fyè pou di yo se Ayisyen, Ayisyen ap santi yo fyè pou yo rete lakay yo, pou yo travay lakay yo, e konsa tou, lòt ti jèn k ap vini yo ka gen yon avni ki plizoumwen asire. Ok, e pa gen pwoblèm, donk, e sa w di yo, se vrèman, e pa gen sa yo, yo pa fè sa yo, donk se felisitasyon pou bèl travay w ap fè pou vann tout bèl imaj ki gen nan peyi a. Donk, nou konnen ke ou gen yon konkou w ap fè, e m ta renmen ou fè yon ti pale moun yo de konkou sa e kòman sa ye, nan ki pwen nou ye avèk konkou a nan moman an. Ya, e sou menm lanse a, donk nou deside, bon, kite m di, tout sa nou wè yo pa fokis jan yo ta sipoze fokis sou yo, nou menm nou deside pran lòt liy lan. Nou pran liy ki pozitif yo. E konkou a li, kòm m ta ka di, sible yon piblik ki se yon piblik trè souvan, e lè w tande pale de yo, se, kòman m ta ka di sa, se movèz imaj sèlman, menm jan pou Ayiti tou. Donk ki se timoun 2000 yo. Se si, gen moun ki te gentan gen yon ide, lè m di sa. Lè w tande pale de timoun 2000, donk, ou wè se delenkans, se yon ta de bagay ki pa bon, se chawa, se manman papa, jan yo toujou di a. Men menm jenerasyon sa a, genyen de jèn k ap fè anpil bagay ki enteresan, gen timoun k ap ekri, gen anpil powèt, gen anpil moun ki nan, kòman m ta ka di sa, ki nan domèn antreprenè, ki ankò nan domèn ki trè divès ke peyi a ka konte sou yo. Men malerezman, pa rapò a prejidis sa ki globalize, kite m di, ki sible tout timoun sa yo, yo tout ap viktim. Donk, menm si timoun nan gen kalite a vre, li pa santi l fyè pou di, ok, m se yon timoun ki fèt nan ane 2000 yo. Donk, nan tout rezon sa, alò ak tout rezon sa yo, nou te deside lanse yon konkou pou bay opòtinite a jèn ki fèt nan ane 2000 yo pou montre ke se vre yo fèt nan ane 2000 yo, men se pa ane a ki defini yo, se plito travay y ap fè a ki defini moun yo ye a. Donk se rezon sa ki fè n deside lanse konkou a. Konkou a lanse deja, lanse depi 15 janvye ki sot pase la. E enskripsyon yo fini, nou nan faz kote ke pou silan w ap prepare pou soumèt videyo yo. Alò, kijan sa ap fèt? Donk, chak kandida ap genyen pou prezante yon sit touristik. Donk, sa l ap fè, l ap chwazi sit la dabò. Aprè sa, l ap ekri yon tèks sou sit la. Li ka chwazi deklame tèks la oubyen chante tèks la. Donk, sa pral pèmèt aske pou jèn nan vann talan li, vann kapasite l genyen. Anplis de sa, l ap vann yon lokalite tou. Donk, fò m presize tou, se yon kote ki peu koni. Donk, sa tou pral pèmèt, pral kreye yon koneksyon antre jèn sa yo e peyi a. Paske, trè souvan, de jenerasyon an jenerasyon, pa gen yon transmisyon de valè ki fèt. Sitou valè lokal, valè ayisyèn, sa prèske pa genyen. Donk, nou deside pèmèt aske jèn sa yo kòmanse aprann de kisa ki Ayiti a. Donk, èske Ayiti se sèlman sa y ap vann yo nan medya yo? Èske Ayiti se sèlman sa yo toujou ap pwopaje tout kote yo? Èske Ayiti se pwoblèm sèlman genyen? Donk, sa pral pèmèt jèn sa yo kòmanse konsyan, menm si yo ta va kite Ayiti, men zye ap ouvri sou tout kalite, sou tout bon bagay k ap kache nan peyi a. Donk, jèn sa yo ap ekri tèks la, y ap, jan m di, y ap chwazi chante l oubyen deklame l, epi sa tou pral pèmèt aske piblik la dekouvri zòn sa yo ki pa t konnen, alò ki pa t twò koni o preyalab, e answit, alò, piblik la tou pral dekouvri talan jèn yo e ou pa janm konnen, ka gen ki ka tou, ka gen debouche ki tou kreye pou yo. Donk ka gen moun ki kòmanse wè ki di ok, m ap envesti nan jèn sa paske l chaje talan, m ap envesti nan lòt la paske ok, m wè l chante byen, tou sa. Donk se tout rezon sa yo ki fè n deside lanse konkou a. E fò n di byen tou, pral gon, alò pral gon faz kote ke piblik la ka vote pou moun li chwazi ki plis gen talan yo. E tou, premye pri a ap dezinye pa yon manm jiri ki trè kalifye ki pou sa, paske ou konnen deja moun ki trè bon yo pa souvan moun ki gen, ki plis popilè yo. Donk nou pèmèt aske se moun ki bon tout bon an ki ap soti avèk premye pri yo. Alò pri yo se 50 000 goud, premye a, avèk yon computer. e answit dè dokiman ki pral ede timoun yo a avanse nan lavi. E lòt bagay, dezyèm pri a, se 25 000 goud avèk yon tablèt e ensi ke dè dokiman. E twazyèm prim nan, se 15 000 goud e smartphone, epi dè dokiman. E final yo ap fèt 5 mas k ap vini la. Kite m di rezilta final yo ap bay 5 mas k ap vini la. Dakò, mèsi. Donk, se yon bon bagay ke w ap fè yon konkou pa rapò a jan m wè y ap pale de Timoun 2000. Donk, gen anpil moun nan tèt pa yo, Timoun 2000, se sèlman chawa ke yo ka fè. Donk, se byen jan ou menm ou pran inisyativ avèk tout ekip ou a pou lanse yon konkou parèy. Mèsi. Donk, m vrèman kontan e pou bèl travay ke w ap fè avèk platfòm pa ou la. E fò m di byen tou, eskize m, e si w pèmèt mwen, e fò m di mèsi a Juve ki sipòte pwojè a, a bra ouvè. Depi lè nou te rive sou yo, yo te di, yo, sa se yon bèl pwojè, sa nou pa ka kite l, san nou pa, kòm m ta ka di, mete men pou plizoumwen pèmèt aske pwojè a rive kote l sipoze rive a. Anpil mèsi, piblikman, mèsi a Juve ki sipòte ide a, e m panse n ap kontinye kolabore. Dakò, mèsi Paz. Bon, si w ta gen yon dènye mo, ou t ap di se kisa l t ap ye? Bon, sa ke m ap di la nan moman an la, se swè ke m genyen pou staff lan, se ke nou dwe mande Bondye pou ede nou, pou nou kenbe la. Menm lè nou konnen li enpe difisil an Ayiti, pwoblèm kouran, anpil lòt pwoblèm, men menm si difikilte yo vini, eseye toujou rete kanpe. Toujou rete kanpe paske studio a pa yon studio pou 1 an, 2 zan, men se yon studio ki la, m ta va di pou tout tan. Donk, pa gen pwoblèm, Pas, ou menm Ricardo, si w ta gen yon dènye mo w t ap di, se kisa l t ap ye? M panse m ka ale sou menm liy pastè a, se konsistans. E nou konnen deja pa gen anyen ki fasil nan lavi. Donk, tout sa w kòmanse, si w pa konnen pou kisa w kòmanse l, donk nenpòt ti bagay ka pote w ale. Men dabò, se rete konsantre sou rezon ki te fè w lanse studio a. So, rezon yo evidan, m panse se sa k pral fè w rete djanm, nenpòt sa k ta ka vini, nenpòt pwoblèm, difikilte k ka vini, pa rapò a rezon w toujou kanpe sou li a, sa pral pèmèt ou reziste a nenpòt bagay. Mèsi pou konsèy yo. E donk, mwen menm, jan m te di nou an, nou gen plizyè moun ke nou te envite nan lansman studio a. Donk, e mèsi a Ricardo, mèsi a Pastè Elysée. Donk, n ap fè plas avèk de lòt envite ki pral chita avèk nou sou tab la pou fè yon ti pale, di sa yo panse de studio a e si yo gen yon konsèy. E m panse yo menm tou, yo gen bagay ki ap fè ki vrèman enteresan nan sosyete a. Donk, e yo la, yo pral pran plas e m ap mande pou Baruch, Mèsi, mèsi. E Mirose pran plas e pou n fè yon ti pale, pou n di n sa n panse de studio a. Donk nou la, jan n ap gade la, e pa bliye pa rapò a sa e pastè sot di ansanm avèk Ricardo a, donk studio a se yon espas ki louvri, e ki louvri pou n ka mete an valè e yon seri de travay ke yon seri de jèn ap fè isi o Kap Ayisyen e lòt jèn tou ki deyò peyi a. Donk m ka di se tout Ayisyen an jeneral gen plas yo nenpòt sa w ap fè a. Donk e m gen avèk mwen sou tab la kounye a e Baruch ansanm avè Roseline ke m ap di bonswa e byenvini. Bonswa. Mèsi pou envitasyon an. Non pa m se Myrtille Roseline. Mwen se yon jèn k ap viv Okap. Mwen santi m trè kontan paske mwen la jodi a. M ap kite plas la Mesye Baruch. Baruch, jan n ap gade la, se nou ka remake ke Baruch gen yon iPad nan men l, epi li menm li gen kas nan zòrèy li, se Baruch ki ap fè manèv teknik yo nan moman an. Donk se Baruch k ap switch pou nou. E Baruch, èske ou ka prezante w pou moun yo? Bonswa Venel Desauguste, bonswa Myrtille. E jodi a, se yon plezi pou Spinoza nan studio Djouv, Djouv Media, o Cap Haïtien jodi a. M kontan nan kay la pou nou pataje tout bèl ide. Donk, Baruch, ou menm, m konnen depi nan kòmansman studio a, ou te toujou la. E pou moun ki nan konn vin nan espas la, e pou moun ki gen pou vin nan espas la, tout sa ki fèt nan studio a, kit se elektrisite, kit se lòt travay ke nou wè ki fèt, se majorite nan yo, se mwen ansanm avèk Baej ki fè yo. Wi, Richelove ladan l tou, Samuel, e bèl dekò n ap gade anndan studio a, se Roseline, e se Lira ki bay kout men, tout moun sa yo ki te mete ansanm pou nou te fè lansman an. Donk, Baej, èske ou ka di moun yo, e kisa w panse de studio a? Kòm yon moun ki te mete men nan pat la. Bon, pou m kòmanse, se pa t yon bagay ki te fasil paske ou konnen tout sa w ap fè ki bon mande anpil tan. E nou te pran anpil tan. Tout bèl travay n ap fè la, jan m renmen di l, m pa yon bòs ebenis, men m kapab paske m fè yon pakèt bèl travay nan studio a. Se yon sèl bagay, e jan Venel sot di a, nou fè ki se metye pa nou menm, se elektrisite. Nou nan dezyèm ane elektrisite. Se yon bèl travay. N ap kontinye konsa. E Roseline, sa w panse de studio a ou menm? Pou mwen menm, pran inisyativ pou fè yon studio epi pou mete l a dispozisyon jèn sitou, se pa yon mens afè. Vu que de nos jours, jèn yo bezwen sa, yo bezwen kote pou yo montre sa yo vo, sa yo ka itil nan sosyete a. Mwen pèsonèlman, mwen remèsye w antanke yon jèn pou espas sa, e m panse m ka pran pawòl nan non tout jèn pou m di ke se yon bèl travay, e m swete nou kontinye. Ok. Donk nou la, m panse nou chak gen yon aktivite, daprè mwen menm, paske nenpòt jèn ou wè, e li toujou gen yon bagay l ap fè. M kwè Baej sot di li nan elektrisite, donk li nan dezyèm ane. Donk Baej, èske ou ka di nou apre ke ou fin aprann metye a, se kisa w ap fè avèk metye a? Bon, elektrisite a, se pa yon bagay ki piti. Elektrisite a vrèman laj paske gen yon pakèt koze anndan elektrisite a. Sa se yon branch nan elektrisite a m ap aprann. Men ide a ale pi lwen, apre nou fin gradye pou nou. Donk, w ap aprann elektrisite domestik e endistriyèl ou? Egzakteman. Elektrisite domestik e endistriyèl, bon. Sa pral depan si nou gen posiblite kite peyi a pou nou mete plis koze nan tèt la toujou. Men elektrisite se yon bèl bagay, pa gen anyen k ap fèt ki pa gen elektrisite ladan l. San elektrisite, studio pa t ap ka fonksyone, san elektrisite, moun k ap gade nou la pa t ap ka gade nou, e yo pa t ap ka wè, nou pa t ap ka chita nan espas la. Donk, anyen pa mache san kouran. E nou gen Roseline ki se yon moun ki gen yon ribrik nan studio a tou. E èske ou ka fè yon ti pale de ribrik ou gen an ki se TKM, di moun yo kisa ou gen pou pote pou yo, byen ke ou pa oblije bay dat n ap lanse a, men nou konnen ke ou menm ou gen yon ribrik, e fè yon ti pale moun yo de ribrik pa w la. Bon, ribrik pa m nan se TKM, ki vle di Ti Koze ak Medam yo. Donk se yon ribrik ki la pou vann medam yo k ap fè yon bagay ki pozitif nan sosyete a. Ke ou nan domèn biznis, ke ou nan domèn atistik, kote ke ou se yon jèn fi ki gen talan, ki konn chante, ki konn danse, ki konn deklame, slame, etc. Donk, ribrik sa se pou ou. Ribrik sa tou vann medam yo ki nan lari an, donk moun ki nan mache yo, donk se de jèn fi ki la k ap fè yon aktivite ke yo plizoumwen mete yo aleka, men ki vle di anpil pou fanmi yo. Donk nou rantre nan lojik sa tou pou nou plizoumwen antre nan vi moun sa yo pou nou konnen kòman sa ye, kisa yo ta renmen amelyore, tout sa. Donk, TKM la pou vann yo non sèlman sa y ap fè a, epi tou fè plis moun konnen yo, epi sipòte yo pou yo ka mete plis nouvote nan sa y ap antreprann nan. Dakò. E, ok, kounye a la, si n ta gon konsèy pou nou menm, e ekip Djouv la ki lanse studio a, se kisa l t ap ye? Mwen menm pèsonèlman, m ap di ekip Djouv la, kontinye panse pou jèn yo, E jodi a, nou lanse estidyo a, men m panse ke ap gen de pwojè ki ap pi bèl toujou ke nou ta vle ofri jèn yo. Donk, jèn yo bezwen sa. Deja, anpil, anpil, anpil mèsi dèske nou fè premye pa sa e nou ap atann anpil de nou. Donk, jèn yo la, nou plen talan e nou bezwen kote pou nou pwouve yo. Donk, ke Jouf kontinye panse pou nou. Mèsi. Dakò, mèsi Barish. Ou menm, yon konsèy pou nou menm ki lanse estidyo a jodi a, premye fevriye 2023. Yon konsèy pou ekip Jouf Media, m ap di nou rete jan n ye a, rete pozitif, epi ale pi lwen avèk tout bèl pwojè nou gen yo. Se sa. E mèsi a Roseline e mèsi a Barish ki se sou tab la avèk nou, ki nou t ap fè yon ti pale avèk yo, konnen kisa yo fè e kisa e Roseline li menm gen pou prezante nan estidyo a. Donk, mèsi a tout moun ki t ap gade. Donk, jodi a nou lanse estidyo a. E se te moun sa yo ki te la paske moun sa yo se yo menm ki gen swa gen yon bagay teknik yo ap fè nan estidyo a, swa ke yo gen yon ribrik nan espas la. Donk, espas la ouvri. Nenpòt moun ki ta gen, swa ou anvi anrejistre yon pòdkas, swa ou anvi, ou se yon jounalis ki gen, ou pa gen espas pou fè entèvyou avèk yon atis, donk espas la ouvri, ou ka toujou kontakte nou. E fò m fè diferans lan pou moun yo, gen diferans ant Djouv e Djouv Media. Studio a se studio Djouv, Djouv Media itilize studio a. Donk, pou m fè nou konprann byen sa ke m ap di a, sa vle di yon moun ki bezwen espas la, donk w ap antre an kontak avèk Djouv, men pa avèk Djouv Media. Men yon jèn ki gen yon bagay ke l ap fè, li ta renmen ke swa nou pale de li oubyen vann sa l ap fè a atravè paj nou yo. Donk, lè sa la, l ap kontakte Djouv Media. Donk, mèsi a tout moun ki t ap gade. E rete branche, nou gen anpil bagay k ap vini. Donk, anpil sipriz. E nou poko ka di tout bagay, men jodi a, se yon gwo jou nan lavi tout ekip Djouv la. Mèsi.